Sa k ap fèt guys? Bon retou sou chanèl YouTube mwen an, Mati Domingue. Nou gen kèk jou nou pa pale, nou gen kèk jou ke nou pa fè videyo pou nou wè m, pou nou tande m. Men pandan se tan, nou pa lage chanèl la. Nou kontinye grandi chanèl la, nou kontinye ekri, nou kontinye fè kòmantè, nou kontinye pataje e pou sa sèlman, sa fè m vreman on gwo plezi. Mwen t ap pase on peryòd de tranzisyon ki te vin pa t pèmèt ke m te ka pwodui videyo. Men pandan se tan, mwen gen on lis sijè ke mwen ta renmen trete avèk nou. Men, pou klotire ane 2024 sa a, m te deside fè on videyo pou m remèsye nou e pou m ede nou tranzisyone an 2025 la. Ann ale. M swete ke ane 2024 lan, ou te akonpli tout sa ou te set pou te akonpli. Oubyen, se swa de travay ke w t ap fè avèk tèt ou, ke w t ap fè avèk karyè w, on nouvo biznis ke w te vle lanse, e pataje moman avèk moun ke w renmen, whatever sa l te ye an, m swete ke menm si se 30 a 40 pousan ke ou akonpli on pati de sa ou menm ou te vle fè a. Waw, ane an kouri tèlman vit, menm mwen m sezi, m pa konn se granmoun n ap granmoun, men ane 2024 lan pase vit. E sa montre nou, nou pa gen tan pou n ap gaspiye, nou pa gen tan pou n ap jwe, pou n ap fè moun plezi, pou n ap gaspiye tan e pou nou pa ap pwojte vè moun ke nou ta renmen ye demen an. 2024 lan pwouve ke no matter what, the show must go on. Ki vle di, malgre tout sa k ap pase, fòk nou fè sa nou gen pou n fè. Pandan ane sa a, on pawòl ke yon moun di m pou moun k ap viv ann Ayiti yo sitou, m vle fè mesaj sa pase, e kèlkeswa kote w ap viv, paske ofèt, se tout kote k ap pran frap. Nou gen dwa ap viv yon reyalite ki diferan vè, kòmsi, ki diferan de lòt moun, men, pandan se tan, tout moun ap viv de moman difisil yon fason ou yon lòt. E alepòk, mwen te fin fè lansman Zoul Makeup ann Ayiti. Epi mwen gen yon ansyen kliyan m, yon ansyen patenè actually, ke m te konn itilize tout tan pou Zoul Talent Agency lè peyi te bon etc. Epi li di m, Mati ofèt, mari m di m yon sèl pawòl, li di m ke n ap mouri kite peyi a. N ap mouri kite peyi a. So sa vle di sa k pou fèt la fò n fè l. Menm si bagay yo difisil, fò nou ka konn kòman pou n vire l, kòman pou n twis li nan yon fason ki ka, ke nou ka fè vin yon reyalite. Donk, se pa chita tann di konsa ke, oh, peyi a pa bon, m pa pral pran risk sa, m pa pral sesi, m pa pral sela. Lè m ap pale de risk, m pa pale de risk anvè vi nou, non. M ap pale de risk biznis oubyen karyè, eksetera. Oubyen m pa pral fè efò sa paske peyi a, non. Menm si tout biznis vreman ap fonksyone a 30 pousan m ka di, paske menm si nou wè yon biznis ap fonksyone, li p ap fonksyone jan pou l ta fonksyone an lan moman aktyèl ke n ap viv yo. Men menm si y ap fonksyone a 30 pousan, they have to keep going, fòk yo kontinye. Donk ou menm, ki devwa w gen anvè tèt ou, se pou w kontinye. Kontinye reve, kontinye kreye, kontinye batay, kontinye fè sa w gen pou fè, chak step ke ou pran, fò l ka ale lan direksyon vè goal ou, vè kisa ou vle akonpli an. Dèfwa li difisil pou w retire tèt ou nan sitiyasyon ke w ap, lan reyalite ke w ap viv lan, nan sitiyasyon ke w ap viv lan, pou w kreye yon lòt reyalite lan mind ou, pou kenbe mindset ou. M konnen l difisil, paske menm mwen menm tou, mwen soufri anpil, paske m se yon moun ki sansib, 1, de 2, m se yon moun ki, lè m anvi fè yon bagay, m bezwen fè l, m bezwen fè l, m bezwen fè l. Men lavi an dèfwa li ba w ti ralanti, oubyen li ba w de koub ki diferan de sa ou menm ou panse ki ta sipoze fèt. Men si w pèsevere, w ap toujou abouti a sa w vle regle a. Kidonk, moun k ap viv ann Ayiti sitou yo, men tout moun, n ap mouri kite peyi a yon jou. So sa n gen pou n akonpli yo, ann akonpli yo. Sa n gen pou n fè yo, ann fè yo. Paske, ofèt, Ayiti ap toujou egziste. Whatever peyi w ap viv la, l ap toujou egziste. Se ou menm kounye a ki pou konnen kisa ou bwal fè. Donk, de ce fait, ann klotire 2024 lan. Jiskaprezan, nou la, nou vivan. N ap respire. Moun ki an sante yo, nou an sante, ki se pi gwo benediksyon ki egziste depi lemonn è monn. E si w gen de bra w, de pye w, se youn nan lòt pi gwo blessing ki ka egziste. Ou gen yon kote pou w dòmi, ou gen yon ti manje nan vant ou, sa se a dire beaucoup. That's a lot to be grateful for. E nou ka toujou wè m pale de gratitude. Men gratitude se pa lè w fè lajan oubyen w akonpli tèl bagay. Gratitude se pou sa w pa menm. Fò w gen gratitude anvè pou sa ke ou pa menm wè ki se yon big deal la. Tankou jisteman sante w genyen an, vi ke w genyen an. Zanmi ke w ka pale an, manman ke w ka rele a, papa ki ka priye avè w la. Fò gen gratitude anvè sa yo. So nou menm ki la, k ap gad videyo a, obviously, congratulations. You've made it to 2025. You've made it to the end of 2024, going on to 2025. N ap antre an 2025 la. Ok, ane a gen dwa pa pase jan w te swete a. Men kisa w ap fè kounye an pou pèmèt ke 2025 pase d'une manière ke ou gen plis kontwòl sou li? Lontan lè m te pi jèn, m pa t konn planifye ane m, mwen pa t konn kòmsi konn kòman pou m debite ane m e kòman pou m klotire ane m. Men avèk matirite, avèk sajès, avèk travay devlopman pèsonèl ke m fè avèk tèt mwen, pou tèt mwen, m vin aprann ke si w pa set goals, si ou pa bay tèt ou de objektif, apre sa pou w re-evalye ane w nan fen ane an pou w wè èske mwen atenn objektif mwen, then you're set for failure. Ou p ap janm ka siksede nan sa w ap antreprann yo. Paske tout biznis, tout kwakseswa w ap fè, li mande yon planifikasyon. Donk la, kòm n ap klotire ane nou, lè ane a debite, m a fè yon videyo pou debite ane an. Men, aktyèlman la, kisa ki nan klozèt ou, pa egzanp, ki pa ale avèk moun ke w vle ye a? Ki sa ke w ap fè, ki abitid ke ou genyen lakay ou, ki pa ale vè moun ke w vle ye an fen 2025, an 2026, pou fiti ou menm nan? Pa egzanp, mwen menm la, m pral fè yon netwayaj lakay mwen. Mwen pral jete tout sa ki pa alinye avèk moun ke m vle ye demen an. E se pa sèlman nan bagay materyèl, anviwònman tou. Ane sa a, depi ane dènyè, m ka di, ofèt, m toujou fè ti netwayaj sa a, san m pa menm te reyalize l, men kounye an mwen plis konsyant de li e se sa k fè m ap pataje l. Paske chanèl sa a se pou pataj deksperyans pa m, vi pèsonèl mwen, mwen pataje yo avèk nou pou petèt ka ouvè zye nou. Si m te jwenn yon moun ki te ka gide m, ban m ti limyè sa a, petèt, m te ka evite yon pakèt lòt bagay. Se menm jan, mwen pran wòl sa a a kè, wòl manman. Donk, m pa konn si se manman jenès lan m ye, men definitivman, m panse ke si te gen moun ki fè travay sa a dès le début, anpil nan nou pa t ap fè yon seri de erè. Fè netwayaj nan mitan yo. Li difisil wi, li di, li fè mal. Sitou pou moun ki sansib pou moun yo. Sitou pou moun ki pa vle santi yo pou kò yo. M pase pa la. Men netwayaj sa tèlman nesesè. Li pral mete w an pè avèk tèt ou. Li pral mete w an pè toultan. Si m ka di mwen Mati Domeng aktyèlman, m pa gen 5 moun ki konn kay mwen. M pa gen 5 zanmi ki ap vin lakay mwen. N ap kwè m? Men guess what? Mwen an pè. Se premye fwa nan vi m m ap eksperyans, m ap fè yon eksperyans de pè. Pè mantal, pè espirityèl, pè despri, pè nan lanmou, pè nan vi m. Paske mwen retire tout distraksyon ki te ka egziste, ki pa pèmèt mwen wè dwat vè moun ke mwen vle ye a. Donk m ap envite nou, netwaye klozèt ou, netwaye kay ou, netwaye mantal ou, Netwaye tout panse ki pa ale ak moun ke ou vle ye demen an. Netwaye tout sa ki pa alinye avèk moun ke w vle ye demen an. Ann di pa egzanp ou vizyalize tèt ou kòm yon antreprenè an 2025. Ki abitid yon antreprenè? Li leve le maten, kisa l fè, kisa l bwè, kisa l wè, kisa w anvi santi, ki emosyon ke w anvi santi, kisa ou vle, kisa ou bezwen ki pou fè chak jou ou pwodiktiv e ou pwogrese nan sa w ap fè yo. Kisa yon antreprenè fè avèk vi pèsonèl li? Èske l manje byen? Èske l swanye po l? Èske li swanye tèt li? Èske l al nan spò? Ki rankont ke li fè? Ki anviwònman l met tèt li? Èske yon antreprenè se yon moun ki pral chita ap party, pop bottles chak weekend? Pandansetan, li se yon antreprenè, li gen pou l reflechi chif, li gen pou l reflechi a marketing, li gen pou l reflechi avèk lòt bagay. Èske yon antreprenè se yon moun ki pral edike tèt li, al sou YouTube, fè rechèch, kijan pou m fè marketing mwen, kijan pou m met tèt mwen deyò, ki pwodui ki bezwen sou mache a? Netwayaj la bezwen fèt. So m ap ankouraje nou, fè ti netwayaj la. Lave lakay ou. Bale wouze. E pa pase mòp non m ap di w lave. Voye dlo. Netwaye. Tout sa ke w pa t renmen an 2024 la, pa pote l an 2025 la ankò. Epi, m pa vle, m pa renmen di moun priye, paske lè yon moun pa gen lafwa, priye a se kòmsi w ap pale nan le libre. Lafwa vle di, de zye w bouche, men w konn nan ki direksyon w prale. Lafwa vle di ke menm si tribilasyon yo ap vini, menm si obstak yo vini, ou konnen ke w ap soti nan sa w ye a. Lafwa se kwayans nan sa ou vle akonpli, moun ou vle ye a. Kidonk, gen plis fwa nan sa w ap fè a. Kwè nan sa w ap fè a. Vrèman detaye sa w vle a, moun ou vle ye a. Ki rad ou wè l ap mete, kijan l fè cheve l, kijan ou fè, ki koulè k sou zong ou. Ki tip de zanmitay ou ta renmen genyen? Èske se moun ki pral kòmsi pouse w pou distrè tout tan? Èske se de moun ki pral ankouraje w nan sa w ap fè a? Èske se de moun ki pral vè lenkoni avè w e ki kwè nan ou? Èske se moun ki bezwen show off, montre y ap byen pase poutan se foulay? Ki moun ou ta gen renmen genyen nan corner w si moun sa pa egal a sa netwaye. Eske ou ta renmen gen de zanmitay ke nap pale de ki biznis kòmsi kòman biznis ou ye kijan ou ka amelyore ah gon ti tè la wi m panse fò w ta achte l oubyen ki konvèsasyon ke ou ta renmen ap fè avèk antouraj ou si l pa alinye netwaye. Epi yon lòt bagay map di w, toujou swiv entwisyon w. Depi yon moun di w yon bagay kè w sote oubyen ou santi ke li pa vrè, kwè entwisyon w. Donk, pou 2025 lan, pran tèt ou an chaj. Se de sakrifis, men se de sakrifis kap mennen w lwen. Mati, kòman pou m netwaye a, m byen a moun nan depi tann dat, dadadada. M gen amitye de 28 an. 28 an ki fini ane sa. Si m di w m pa fè 2 jou kabann ap kriye, manti m fè. Men, m fin kriye epi m kanpe m di, Mat, avanse. Moun sa pa t moun ou. Li pa t pou ou, se t on chapit nan lavi w. Avanse. Li pa fasil pou w retire moun ke w te genyen lan vi w, ki viv, ki veku de bagay avè w. Li pa fasil. Men si moun sa pa alinye ak kote w bwale an, e si moun sa pa vle chanje, si moun sa konprann, paske gen de moun, antre parantèz, gen de moun, lè w di l nan ki direksyon w bwale, epi l di, o, sa w gen la, sa w panse w ye la, paske l konn kote w soti. M te ka di sa pou anpil moun ke m konnen. E poutan, se jisteman kote m soti an ki fè m vle ale pi lwen. Se paske m rekonèt kote m soti an. Donk, si w pa gen de moun ki gen menm vizyon avè w, pa pèdi plis tan. Paske l pral blese w plis pi devan. Ok? So, 2024 lan fini, di Bondye, inivè a, achitèk inivè a, lwa yo, zansèt yo mèsi paske yo te akonpanye w, yo kenbe w. Anpil moun mouri, anpil moun tonbe, anpil moun malad. Men bagay sa yo pa pase bò lakay ou. Wi, sa ka rive ke w te oblije deplase de zòn kote w t abite an pou al viv yon lòt zòn, ke w pa konfòtab nan sitiyasyon w eksetera. Men w vivan. Gen moun fanmi yo jiskaprezan pa konn kote yo ye. Di Bondye mèsi. Di inivè a mèsi. Paske li fè w gras. E se nan bagay sa yo pou nou gen gratitid jisteman. M ap di nou l, m ap redi nou l, m ap kontinye di nou l. Gratitid ap pèmèt ke nou amelyore vi nou. Paske lè inivè a wè kèt, Mati rekonesant jis paske li an sante, li gen manje lakay li, li ka griyen dan l a pitit li, li ka jwe a pitit li, ban m ba l plis. Men fò w fè l avèk bòn entansyon e bòn volonte. Alright? So, m swete nou on bòn fen dane. E m swete nou on bòn ane 2025. Nou rederape videyo YouTube nou yo. Mwen trè eksite paske gen anpil bagay mwen pral pataje. E break sa a te nesesè. Paske jan m di nou an, m te gen anpil monte desann. E retou o bèkay. Kote nanm mwen pran dife a. Yeah, li te nesesè. Paske menm si ankò, dèfwa nou moun, nou pa konn moun nan e nou pa konn sa moun nan ap travèse. Donk, pa bliye pou nou fè pratike kindness avèk moun, jantiyès avèk moun. Paske nou wè moun, nou pa konn moun. Bòn ane 2025. Epi si w poko subscribe nan chanèl mwen an, klike subscribe epi limen ti klòch la pou chak videyo ki tonbe ou ka gentan resevwa l. Chanèl sa a se tout eksperyans vi m e nou pral antre nan plis de detay, gen anpil bagay ki pou pale paske mwen menm jenerasyon sa a fò m fè pati pa m nan ladan l. M renmen nou anpil, m renmen nou ak tout kè m. Mwah! Bye!